Ey! Timoun nou pa tande koze. Aristide prezidan pou 2 zan ankò. Hey! Bon! Poko! Ki malfektè sal sa ki te limen balèn tèt anba sa nan mouda Ayiti? Sa vle di, pou dat Tonton Sam ap met manje nan bouch ti bebe l la ki se Ayiti a, li poko janm jwenn gou bouch pèp ayisyen an toujou? Ou ba nou l 2 fwa, nou vomi l. Kounye a, w al ramase l atè aprè 18 an, kote chyen fin niche l, pye pile l, li kòmanse pèdi tout lisidite l, kounye a w vle pote l ba nou pou met nan bouch nou ankò? Ebyen, lè w te wè n t ap vomi l lan, ou pa t menm bezwen retire l nan bouch nou monchè! Finalman, se trangle w bezwen trangle nou ak bouyon rechofe w la? Bon! Li te dous konsa, poukisa w pa t kite l fè premye manda l la? Poukisa ou te vin leve l 29 fevriye 2004? Ebyen, se 21 milya ou pa t vle akolit ou Lafrans peye nou vre! Nèboule m! Jou m mouri m fout tiye tèt mwen! Ebyen pèp ayisyen an pap bwè vye bouyon rechofe w la ankò tande! Nou pa fout dijere l. Ou fout nou mimi, ou ba nou pentad, kounye a w vle ba nou on vanpi? Bon! Poukisa w pa ba nou miskad pito, lamanyè touye vè anba kè manman pitit ak papa pitit ki anba teworis Ariel mete nan peyi a? Bon! Gade de radòt mesye! Ou fin manje chè nou, kounye a w vle mete l pou l bwè san nou? Pou ti pitimi nonm sa pile nan pilon kay sò Ann? Pou valè etidyan vanpi sa touye pou l te ka kreye inivèsite kote Izo, Lanmò 100 jou, Ti Lapli ak Babekyou ap dirije yo, yon nonm ki kraze yon lame pou l mete bandi selavi, wi! Padon, se fanmi selavi m t ap di. Yon nonm ki mande pou mete anbago sou pwòp peyi l, nèboule m, nou pa fout vle l ankò. Avèk Black 100 filtè, nou pap janm rete 100 enfòme! M ale!